Bonjou ou bonswa, depan de lè w ap gade ti videyo sa. Ke lanmou Kris la kouvri limanite. Bay se yon devwa. Anpil fwa ou konn jwenn yon pòv nan lari, olye w ede l, ou choute kwi li. Olye ou ba li, ou kraze mesye. Men konkrètman, kite m di w, bay transfòme lajan w an trezò lòske w bay. Lè w kraze kwi yon moun met dlo nan je l, pa vre? Men w bliye ki kote w soti, se nan eta bebe w te soti w grandi, ou pase nan eta sa a pou w vin sa w ye jodi a wi, menm si w ta wè w ap byen mennen. Gon Bondye nan syèl la k ap gade tout sa w ap fè, li kale je l pou l bat tanbou sou tèt ou lòske w fè krim. E si w pa vle ede, Bondye ap toujou mete moun sou wout lòt pitit li yo pou yo ede l. Tankou w wè demwazèl sa ap fè l la, mesye a mande l, li pa grate tèt, li di m ap ba ou. Li bay selon sa ke l genyen, yon kès dlo, e l chanje katon ki te ekri povrete, mizè sou lavi jennonm nan, li ekri yon lòt bagay. Donk, pou yo kapab wè jennonm nan nan nesesite, e l vle sòti nan nesesite a. Mwen manke yon ponyèt, se vre, men mwen gen ògèy pou m sòti kote m ye a. E li fè prèv pa l an premye, li achte yon boutèy nan dlo a, epi li peye jennonm nan. Madanm sa bay ak kè kontan pou l ede elèv sa yo, moun sa yo, jwenn manje. Pwofesè sa bay tout konesans ke l genyen bay. Men gen moun, yo tèlman figi fè figi di ou pa ka pwoche devan yo. Lavi a pa jan w konprann nan frè. Nan lavi, lè w bay, ou pa pèdi anyen, men okontrè w gen plis richès. Ti madanm sa w sonje l? Kay li bout, yo vin devan l pou l renmèt kay la, paske se prete l te prete kòb la labank, ebyen li pa ka peye bank. Mentenan, li ak dlo nan je, l ap kriye amèman, l ap soufri. Yo debagaje kay la sou li, yo mete tout afè l deyò, l ap soufri amèman. Men, ann nou wè ki sa k pral pase. Ou sonje ti madanm sa a, pa vre? Kounye a yo mete deyò a. Èske jenòm sa a w sonje jenòm sa a tou? Jenòm sa a, se li k te gen bout ponyèt ki t ap mande a nan lari a. Jodi a, men madanm nan rive devan l. Li rive devan l, wi. Raple w egzakteman. Ou raple w? Èske w raple w sa w ap gade la? Ou raple w se menm ti madanm sa a ki te met boutèy dlo a, kès dlo sa devan mesye bout ponyèt la? Enben, mesye a di, M pa gen kè pou m wè se mwen menm ki pwal sezi kay ou. Jodi a w chanje lavi m. Ou fè m devni yon gran pwopriyetè, en, ki gen anpil biznis. Mwen se yon gran direktè, ou arive prete kòb nan biznis mwen pou te kapab gen yon kay. Non, m p ap kapab sezi papye kay ou. Li remèt li papye kay la e yo bay akolad. Ti madanm nan ap rejwi paske l te bay yon bagay ki te bon. Èske se paske w twò elegan ki fè w pa vle bay? En? Ou di mwen, èske se paske w se yon etidyan ki fè w pa vle bay? Ban m di w, ou pa twò granmoun pou w pataje, ou pa twò granmoun pou w bay. Ni w pa twò piti tou, twò bebe pou w bay, tande. Se pa paske w se yon atis, ou di mwens, ki fè w pè bay. Non. Pataje sa w genyen, bay. Lòske w bay, se trezò ke w ap sere. Bay manje avèk moun, distribiye sa w genyen, ou ede yon lòt pou w vin viv nan kè kontan lòske ou bay. An nou bay. Bay tout ou kapab. Ou mèt te polis, ou ka bay. Ou mèt te yon pwofèt, yon apot, yon pastè, ou ka bay. Ou mèt te yon politisyen, ou ka bay. Kèlkeswa grad ou, jeneral, sa w ta ye, desann pou ede yon lòt moun. Paske lè w bay, ou pwoteje tèt ou kont aksidan. Fanmiy lan fache, ou konn pou ki rezon? Jennonm sa a, fanmiy lan fache kont li menm. Paske se li ki te kraze kwi malere a wi. Li pa t bay, kounye a l avèk.